te lòt bò a fwa sa, di l mete w deyò. Wè, ou t al lòt bò a, ou wè tout bagay te byen mache. Ou menm Nald, depi lè w separe a Laura w pa janm plimen. Kòman sa se li k ofisyèl la? Ofisyèl, ou wè plak ofisyèl nan bouda l wap di se li k ofisyèl la, m pa konprann. Eyy papi G! Kòman w ye? Wè, lè misye vin la ankò, di l, di l nou bezwen yon zam pou Kòlmado a, paske m bezwen yon zam pou m tire misye, pou misye ka kite m. Bon pitit gen lèt nan frijidè a wi. M pa konn. A vle di konsa bebe a mande li san lèt. Fiyèl mwen sa dwòl papa. Wi, jan m di w la, jodi a tounen lòt bò a. Tounen, tounen, pran, ou wè lè w rive lòt bò a fwa sa, di l mete w deyò. Wè, ou t al lòt bò a, ou wè tout bagay te byen mache. Hein? L ap pran panik. Depi w al yon 3, 4 fwa ankò, w ap wè. Ou mèt kwè m, w ap wè. Depi w al yon 3, 4 fwa ankò, l ap pran gran presyon, l ap lwe kay mete w cheri paske ou pa Sa e jodi a pou m tounen ankò pou m di w mete m deyò. Tounen, tounen, pa pale bèl ankò non. Lèd toujou. Paske w wè, dènyeman l te pran presyon, fwa sa ale lèd, byen lèd. Ok? Epi bat pou lè w ale lòt bò fè gran zen, gran cho, pou je madanm nan ta tonbe sou w. Men lè je madanm nan pral tonbe sou w a fò w ta ranje w wi. Paske w konn kijan fanm ye, fanm toujou. Ou konn tout bagay. So jan m di w la. Ebyen, ale kounye a oubyen pita? Oh, m pa konnen frè sa. Lè w vle, ba w ta ale. Chak jou, mwen menm, mwen menm chak jou m leve m al nan dèyè l. Se mwen menm, ou wè se yon pongongon m ye depi m kole m kole nèt. Chak jou m leve, al ba l bri. Bon, e si madanm ni kite l, mete l nan zye a madanm nan? Sa m fè pou sa madanm ni kite l? Madanm ni kite l, li dayè madanm ni li ye? Li marye ansanm avè l? Non, men se li k ofisyèl. Kòman sa se li k ofisyèl la? Ofisyèl, ou wè plak ofisyèl nan bouda l w ap di se li k ofisyèl la? M pa konprann. Ki bagay ofisyèl sa? Pa gen ni, dayè nan moman la tout vit ofisyèl detente. W ap vin pale de ofisyèl. M di w, sa vle di w ap kontinye viv vi sa w ap viv lan, chak lè l vin wè w li pote yon pla fritay pou w epi l lage yon 1000 goud nan bouda w, epi 1000 goud sa, sa w wè 1000 goud sa la pou l ba w nenpòt 4 semèn. Jan bagay chè. Vin yon pla fritay, yon bouyon, epi w vale l ou dòmi epi l lage yon 1000 goud nan bouda w. 1000 goud sa pou l fè w 5 an. Vava, fon jan pou mwen non, fon jan pou mwen, fè m jwenn Laura, m bezwen Laura. Fon jan pou a kisa? Oh oh. M pa konn ki bò Laura ye, wè m pral gen yon bon ti tan depi m pa konn anyen de Laura, epi chak jou w ap pede ekri m annuiye m pou yon Laura, Laura, Laura. Epa ou pi bon zanmi Laura, Vava. Ou pa pale a Vava, ou pa pale a Laura nan telefòn? M pi bon zanmi l men m pa manman l, ok? E pou sa w te rele m nan? Dayè m tou gen pwoblèm mwen la nan tèt mwen, pa vin annuiye m non. Wè m gen kay mwen pou peye, wè depi lè w fè m pèdi travay mwen an, m pral, wè. M pral sou 2 mwa la. E deposito a m ap itilize. M pral sou 2 mwa. M dwe 2 mwa kay. Tout sa akoz de ou fè m pèdi travay mwen kounye a w vin mande m pou Laura. Ou te mwen m kenbe w Laura pou ou. Gade yon pwoblèm. Ou pral gen 2 mwa kay, ou pèdi travay ou. Jan w tande a. Mwen menm, m pa pèdi mwen menm. E Laura, e Laura. Wè m pa menm depi kilè m fè zong sa. Sa m pa ka jwenn kòb. Sa pa konsène w. E pa ou ki te fè m pèdi travay mwen. Enben, mwen menm ki fè w pèdi madanm ou, vagabon ki mete w la. Ou fè m pèdi madanm mwen epi tou w ap vin pale m bagay ou gen 2 mwa kay ou pa peye kay, mwen menm m pa gen pwoblèm pa m tou? Ou fè m pèdi djòb mwen. Epi sa k pi bèl la, nèg ki te konn ap voye ti kòb pou mwen, ou fè m, nèg mwen yo kite m tou wi. Sa pa gade m. Antouka mwen. Ou pa vin, lè w pa lè w ta di ou menm dat ou pa wè Laura sa w fè ou pa fè. Ou ta mande m sa m regle sa m santi tou, ou pa nèt pa just rete. W ap vin rakonte m bagay kay, ou pa ka mande m sa m fè tou mwen menm. Kòman sa w fè a? Kòman sa w fè a? Ou pa konnen, ou konnen depi kilè m separe a Laura. Sa vle di depi lè m separe a Laura, m pa, ou konprann, ou konprann, ou konprann byen. Wè monchè, ou menm Nal. Depi lè w separe a Laura ou pa janm plimen. Pwoblèm nan se avèk fanm ou te konn abitye renmen, ou pa gen eksperyans nan gason. E pa fanm ou te konn pran, men e pa kounye a w ap peye konsekans, ou pa konn kijan pou w jere James. Mwen m di w sa deja, e ou pa vle. Mwen m di w sa deja, m ofri w èd mwen deja. M di w m ka ede w. Kounye a la si w vle la m kraze sa plat. Ou bliye jan m te fè Dada? Ou bliye jan m te kraze relasyon Dada a? Ou konnen mwen menm m ka jere ti sa. M pa konn poukisa w ap pwoteje James kon sa. Kòm ou pa kòm ou pa t konn pran, kòm ou pa t konn abitye pran gason. M ale, m al mete rad sou mwen. Ou te, non, paske fò m mande w. M ale. Lòt la rèd non. Genlè James lan te konn frape l byen, James lan te konn byen mate l. Paske m wè manzè, l ap defann James poutan James se pa anyen l ap itil li. Fò m al gad sa k gen nan James sa a wi. Pandan se tan w ap pale de pwoblèm kay ou an, m gen espas kote m nan wi. Kòman sa? M gen espas kote m, m gen espas lakay la. Sa w vle di pa la nan? Talè, kisa w anvi di la menm? M pa tande byen. Kòman kisa m anvi di an? E pa kote w di w ka ou bay ou pa ka. Pou m al ret avè w? Ou pa pral ret avè m, ou pral ret. Hey! Pou m al ret avè w Nal. Ou genlè bliye si Laura e zanmi m li ye. Ou genlè bliye sa. Ou tande sa w di? M genlè bliye si Laura e zanmi w li ye. Sa, si Laura e zanmi w li te ye, ou t ap di m kot Laura ye. Laura e zanmi m men m pa manman l. Ok Laura. Epi tou m p ap rete anpil paske m wè pale e anpil radòt w ap di m nan la. Di m vit pou m al lakay mwen paske m gen bagay pou m al jere. Vava, Vava, relax non. Ou nan pwoblèm pa w, m nan pwoblèm pa m. Nou ka antann nou n jere sa. Ou t ap peye kay la pou mwen? Non, kòman w di pou m al ret lakay ou? Kòman m t ap peye kay pou ou? Bon, m di w m gen espas lakay mwen kounye a w ap di m si m t ap peye kay pou ou. Antouka, m a panse sou sa. Paske m pa imajine mwen menm ki pral viv avè w. Dakò, byen anfòm. M byen anfòm epi met sa nan tèt ou. Yon fi e pa sèlman kay m bezwen tande. Paske m bezwen wè tèt mwen, fò m al nan studio, fò m fè zong mwen, fò m fè shopping, ok? Enben, e plas la w ap vin pran? E marye w ap vin marye avè m? M ap tann kou l vin lakay la. M ap kenbe l, m ap plimen l byen plimen. E pa vagabon l di m ye, m ap tann li vini. M ap plimen l byen plimen met sou li. Kòb la, ban mwen kòb la pou m ka al depoze. Li pa tout kòb sa jodi a non, ka fè di kontwole pou wè, m te kontwole l talè a. Fòk li sa, 10 000 peso a pou l ye wi. Wi men, 10 000 wi. Ka fè di, ban m di w yon bagay, ou konn m toujou ap ba w ti konsèy. Poukisa chak tan ou la w ap pran tout kòb ki nan kòlmadò a w mete l sou kanè? Prefere nou plen kòlmadò a. Ou pa panse sa? Pou n ta achte machandiz pou kòlmadò a? Wi. Non, ou wè kòb sa m ap sanble a, ou wè kòb sa chak jou m pran m depoze yon kote a, li enpòtan pou mwen anpil. Paske ou wè kòlmadò sa, m te di w sa deja, e madanm mwen ki fè m kado l. Mwen menm m gon sipriz pou m ba li tou. Paske li renmen salon anpil. Gon salon la, kòb la prèske rive. Ou wè depi m fin fè kòb salon an, nou pral plen kòlmadò avèk machandiz. Poukisa, men poukisa nou pa fin plen sa anvan, apre sa nou fè salon an? Paske sa prèske tonbe, ou pa wè li prèske pa gen anpil machandiz, pa gen machandiz, sa vle di. E, ban m wè, yè w te ban m 15 000, pa vre? Wi, jodi a m ba w 10 000. 10 000. Ok. E. Hey Dada! Hey Papi G! Kòman w ye? Pa pi mal non, e ou menm? Mwen trè byen. Kòman w ye? Kòman aktivite yo ye? Tout bagay anfòm wi. Kòman Kòlmadò ap mache? Tout bagay la nou la n ap gade sa Bondye ap fè pou nou. M konnen ou ap di m ap pase, w ap pase vre. E sa m wè wi, m wè w pa lage m. M panse m pa ta pran w wi. M fò m pase wè w. Wè m kòmanse fè diminye so bwè a. Wè tankou jodi a la, m bwè yon lòt kote. E vre? Oh, piga w bwè, piga w bwè. M pa kwè m vin pa ka pa fè w tan. Ban m yon dlo. Oh, men pran dlo a la cheri doudou. M pran yon dlo. Ok. E men m pap twò rete tou non. Ou pa di m non, e jiska prezan ou poko gen jwenn enfòmasyon demwazèl lan toujou? Non, m pa gen okenn enfòmasyon de li. Anyen menm. M pa vle kwè se Jenny pa m nan tou non. Genlè se pa li menm. M pa kwè se li menm. M panse si e te li menm li ta gon kòlmado jan w di m nan. Li t ap chita pou l vann nan kòlmado a. M pa kwè li menm ditou. E pa li menm. Bagay sa tèlman domine m, domine m, domine m, domine m pitit. Piga w kite w domine anpil non. M di w sa deja. Fè Konbyen dlo a vann? 15 peso wi. Nan 1000 peso w gen monnen? Ay men ou pa bezwen fatige w, ou mèt ale ansanm avèk dlo a. Ok, ok, m kontan wè w wi. M kontan wè w tou wi Papi G, ale avèk Bondye. Antouka Dada m ap felisite w, m pa konn si ak dlo di w bèl. Ok, mèsi. Ou marye? Wi, m marye, m gen mari. Ok. W ap viv nan fèm? Wi, nou gen ti pwoblèm. Jiska prezan nou poko gen kay. Men. Mwen se bagay kay ke m regle. M vann kay. E vre? Wi. M byen kontan. Malerezman ou gen mari. Ah, ou gen madanm tou. Si m vle ede w, m voye fè yon kòlmado pou ou. Non, non, non mèsi. M pa vle kòlmado. M alèz la. Wè la se pou yon zanmi m nou ye. Pa fè sa, pa fè sa. Met retwotè 5000 pesos devan sa, li pa ka itil nou anyen. M vle ede w. Pa panse ke m ap tann anyen an retou nan men w. M jis, Bondye met sou kè m pou m fè sa, m wè m vin la, m wè w byen akeyi m. M jis vle ede w. M ap gade m wè kòl mado sa pa menm gen gran bagay ladan l, pa tèlman gen anpil bagay. M santi ke w pa vann. M ta vle w chèche yon bon place epi tou mwen m ta fè kòl mado fè w kado. Non, mèsi. Non, ou pa bezwen fatige w. M apresye sa anpil, men pa fatige w. Mèsi. Ou fè m wont. Non, m pa fè w wont. Bon, n ap pran lòt swen ankò. Eskize, ban m mande w yon enfòmasyon. Pa di m twòp bagay tou non. Ban m montre w yon foto. Ban m montre w yon foto. Se si ke w konnen. Ou konn demwazèl sa? M pa rekonèt li. Ou si ke w pa rekonèt li? M pa janm wè moun konsa. Gade byen pou w wè. M pa rekonèt li menm. M wè nou byen sanble. Ou wè l sanble avè m? Wi. Antouka, pou deranjman an kanmenm, m vle fè w kado sa. Oh! Non, m pa vle lajan non mesye, pa fatige w. Pa fè sa, pa fè sa. E n ap rewè ankò. M ap toujou pase wè w. M swete w reflechi sou sa m di w lan. Pa kite chans sa ale, m dwe fè w kado kòl mare. Dakò, dakò. Bòn jounen. Mèsi, ou menm tou wi. Dakò. Ou mèt vini, ou mèt leve. Mezanmi, hee, m pap ka travay konsa non, ka fè di. Ou asire? L ale, l ale, m wè l ale. Mwen m pap ka travay konsa. Ki kaka w fè la? Kisa m fè? Nèg la ofri w kòl mado w di l non. Oh! Pou m te pran kòl mado a non mesye sa? Mezanmi, ka pèdi tan pou mwen wi. Ou fèt, w ap mouri pòv wi. Nèg la, li ofri w kòl mado w di non. Pou m te di wi. W ap fè tout vi w ap travay avè m la pou w te pran kòl mado a. Non, non. Antouka, lè l vin lan. Mwen wè m ap tann, m ap kite lajan sa e ban mwen an la lè l vini pou m ka remèt li lajan. Kòb sa li ban nou? Li ban mwen wi ka pèdi. Bon, nou la. Mwen m pa vle lajan mesye a non, m ap tann mesye a vini la pou m ka remèt li lajan. Li montre m foto Jenny tou wi. Li di m èske sa se pa Jenny. Bon, ou pa bezwen pran kòb la pran. Bon, mwen m konn nimewo kont misye, m ap depoze l sou kont li pou li. W ap pran kòb la? Wi, paske Jenny. Foto Jenny l montre w? Li gen foto madanm mwen toujou? Wi. Wè, lè misye vin la ankò, di l, di l nou bezwen yon zam pou kòl mado a, paske m bezwen yon zam pou m tire misye, pou misye ka kite m. Ey, ey, ey! Bondye, Bondye, Bondye chase vye, vye bagay sa w gen nan tèt ou a. Ou fou? Mesye, m pa santi m menm non jodi a, genlè l ap dòmi. Ah, l ap dodo. Mwen de ti anmèdan sa. Non. Lè w ap di timoun mwen anmèdan, sa k ap pase w la? Oh, li prèske pa kite m dòmi non, kite l la, l ap dòmi. Fòk li konsa, m konnen timoun dezòd mwen ye. Ou wè jan nou kòmanse gen tout bagay nou nan kay la, baby. Wi. M te dwe pè anpil bagay wi. Kounye a la ou ret 3 mwa. Yè m pran yon bèso, m pral fokis sou ti bebe a kounye a. Nou pap achte anyen ankò la. Wi, sa enpòtan, sa enpòtan. M pran kou bèso a, m ka achte nan semèn nan depi m fè kòb la. Ok. Sa pral mande pou m fè plis lè nan lari a cheri, m konnen w jalouz. Boure pa w manje. M manje talè. Sa w konn distrè konsa? Pa gen anyen. Ka vle di w gon bagay ou pa vle di m? Sa w genyen? M di w m pa gen anyen bebe. Ka vle di m konn gout ou trè byen. Kisa w genyen? Kisa w ap kache m ou pa vle di m? Foto Jenny l montre w? Li gen foto madanm mwen toujou? Wi. Wè, lè misye vin la ankò, di l, di l nou bezwen yon zam pou kòl Mado a, paske m bezwen yon zam pou m tire misye, pou misye ka kite m. Ou bèl wi bebe. Mèsi cheri. M pral manje talè cheri. Kisa w genyen? Ou te manje wi? Wi m te manje. Ok. Ou gon mòd ap pede rele moun sou apèl video pandan yo ak kliyan. Ou pa fè l. Se pa sa babe, se paske m konn santi m sèl epi bebe anvi wè w. Sa fè m toujou ap rele w la. Bebe anvi wè m, kot bebe gen je pou l wè m. Wap fè m la cheri, jalouzi a twòp. E lè fin tou ou konnen fò n fè kòb. Menm si lopital leta yo yo bon isi a men e nan prive pou akouche bebe. M pa vle madanm mwen al pase mizè talè w tande l pa ka jwenn kabann. Kòm e pa menm jan Ayiti men. Wi, m pap kapab vre non. Fò w fè yon jan paske m pap kapab. M wè chak lè w antre la ou antre avèk yon bwat kapòt. Kòman ou pa bezwen gon timoun ansanm avè m? Kwè nou pale de bagay sa a deja Jenny. Kisa? On sèl timoun nan men gen, e pa douzèn wi. Avan m Epi chak lè w antre, w avèk yon bwat kòk kapòt w ap antre avè l. Moman poko pwopis. Nan moman la pou n ap veye Papi G, nou nan mawon, bagay, li bon moman pou nou gen pou n al gen timoun. Bagay yo ap vin pi konplike pou nou cheri. Fò n veye moman an. Moman an la. Dayè fanmi m, fanmi m nou fè marasa 4, marasa 5 wi. Kèlkeswa kantite w bezwen. Kapèdi m pa konn sa w ap di m nan la. M bezwen timoun mwen menm, m bezwen timoun. Kounye a w ap panse ak Papi G ki kòman? Ok, kòm ou di m ou bezwen timoun, Ou di m ou bezwen yon timoun, men m wè moman an li pa ta ko bon non. Sa k fè sa? Ebyen ok, ok. N ap panse sou sa aprè, men ann tann tout bagay kalme avan. Kilè? M gon pwojè, m gon pwojè. Sa se yon sipriz l ap ye. Kou pwojè sa fin bay, n ap fè timoun nan. Omwen n ap konnen biznis sa, l ap pou timoun nan espesyalman nou ap mete l. An palan, ki pwojè l ye la? Bebe, se yon sipriz. Ou pa t fè m yon sipriz, ou te ban m yon kòlmado? Wi, men. Ebyen, poze. Poze w bebe. Bebe. Fò w manje wi boo. Wi m pral manje. M pral manje. Yon ti fi oubyen yon ti gason? Oh e Bondye kap bay pitit m pa konnen non. N ap tire yo pa 2, pa 3, pa 4. Lè se ti gason, se batcha. Lè se ti fi, ti fi a gon fason chèche. Mwen menm, se espesyalite m. M konn chèche sèks. Mèsi Kapèdi. Wi. Al manje non, al manje. E E manje avè m sou tab la. M gentan manje boo. Vant mwen plen. Ki non n ap bay timoun sa? Oh, m poko panse ak sa non. Ann tou fè l depi kounya. Sa w wè? E m poko wè kijan m ta rele l non. Genlè m pral chèche yon non nan bib la pou m ba li. Non, sa pa ladan l. Oh, m t ap panse avèk yon non, m pa konn si w ap renmen. Ki non? Jameska. Li tou kout non, li kout non. Sa w panse? Pa Jameska sa cheri. E nan wal di si timoun sa lekòl wi. Non, enben, ou dakò non, a pa vre? N ap reflechi sou non. Enben, ok. N ap reflechi sou non yon lòt fwa tande bebe. Talè konsa. Talè, ou met zòrye anba tèt ou. Wi. Non, non, mèt ou cheri. Bebe, mwen gon moun deyò a wi. Kiyès sa? M pa konnen. Men kouche non, kouche cheri, kouche. Bon, m al mande, m al mande kisa bezwen. Pa rete non. Non, e la m ap pale avè l. Mesye. Baz, ki kaka w fè m la? Ki kaka m fè w la kisa? Hein? Sa w vin fè la? Mwen rele w, ou pa pran apèl la. Paske m pa ka pran l, w ap tann mwen reponn. Oh, tande evite. Men, yon ijans m te gen, m pa t ka, m pa t ka, m pa t kapab. Ki ijans ou gen la? Yo mete m deyò. Se la mwen mete m deyò, m bay. Kòman yo mete w deyò a? Wi, yo mete m deyò, m pa t di sa depi avan, ou pa t janm konnen. Baz, m pral pran kòb pou ale yon kabane a menm lè vin ap ale demen baz. Kòman al ansanm avè w la? M pa konn. Poukisa w monte vwa w konsa? Ou al ansanm avè m, al pran kòb la pou al ansanm avè m. Baz, m p ap sòti jodi a, m pa ka sòti. M ap ba w kòb la rele yon taksi men m ap ba w kòb pou pran taksi pou mwen. Pase deyò mwen menm. La m rete, la m rete. Ebyen ou ret sou kote. Oh, kite ti sal la m ap rete. Sa k te gen deyò a la? Non, non, yon moun k ap mande m yon sèvis. Talè. Bonswa vwazin, m ka ede w? Ou abite tou pre a la? Vwazin. Sa k genyen? Gen kèk pwoblèm? Mwen pa enkyete w, papa pitit mwen ap ede m. Ki papa pitit? Kiyès sa? James. James? Met ti kèk bouch ou sou mari w. Mari w oubyen mari nou? Oh! James! Sa w di konsa la? Gade yon bèl pitit fi cheri a. James!